Ti malere ki bò anbasad la, kè m fè mal pou nou. Nou pral pèdi tout ti kay nou nèt. Tout ti kay nou nèt paske yo bezwen mete 8 checkpoint pou sekirize anbasad amerikèn. Yo pral kraze tout ti kay nou epi y ap di nou leta pral peye nou. Leta, leta ayisyen pral dedomaje nou. Sèl an Ayiti kaka konsa ka fèt. Sèl an Ayiti kaka konsa ka fèt. Lè w gen lidè tèt kaka, tèt kribich ki masisi, ki san karaktè, se sèl an Ayiti yo asèpte tenten konsa. Pandansetan, m te di nou ensekirite se pa yon bagay y ap janm touche. Paske ensekirite a bon pou yo, yo kenbe pèp la nan laperèz. E pa pou 100 rezon m di w. Mwen menm yo, yo eseye pou wè si ben yo vin fè tout sa yo kapab pou ofri m lajan, pou ofri m pozisyon, pou ofri m tout bagay yo wè Rod Joseph pa janm tonbe pou ti tanta sa yo. Rod Joseph pa pa tonbe. A lèd de sa, kounye a la yo di bon nèg sa nou pa ka fè anyen avè l. Li pa bezwen lajan nou, li pa bezwen pozisyon nou. Li pa bezwen anyen nan men nou, nèg sa nou pa ka fè anyen avè l.